Yo, epi, yo konn sa. Freestyle J-Side Crew epi ak James Kona. W ap wè m te kanpe kounya m mande chita. Chaje twòp lirik nan blòk la kounya mwen m papa. Lòt la te pran pòz li yo m plase kata. W ap wè depi m sou beat motherfucker m trase kata. Fake la t ap ranse rapid sou li m pase kaka. Yo mwen m chaje vibe nan tèt mwen m pa konn pou konbyen ane a. Pase ane a. Nou fè ane a. Nou pran tout bagay nan lekòl nou pran ane a. Nou pran ane, konsa konnen n pran ane. Ou konnen depi n ap freestyle konsa nou fè fen ane. Nou fè fen dane nan tout bagay fen ane. Ou konnen depi se pou freestyle n ap fè tout fen dane. Si se pou freestyle depi rele Sayko yo gen bagay nan men w. Kiyès ou ye? Lè w gon fas li w ap jwenn bagay nan men w. M gade vibe mwen menm. Nèg m chaje vibe mwen menm. M pa ka di w pou konbyen tan, mwen menm santi m gen vibe mwen menm. Kiyès ki ka afwonte? Ti nèg sa ka afwonte. Lè w vin kanpe fas m aprè ka 6 ba pou m pa fè w lage. Wo piti kouri kache, di ti nèg sa li twòp mesye. Kote li te ye l potko gentan vin nan echanj sa mesye. M ap toujou gen dan, dan, motherfucker m gen dan, dan. Tout sa ki te vin pran pòz de pou tande m fache motherfucker kran, kran. M ka di w ap kouri men si anba pye w ou santi gen kèk pikan, kan. Yo gentan konnen depi w tande m fache nan fich mwen m ap mete dan, dan. N ap mete dan, konsa tounen mete dan. Tankou yon kalen ki vin kote nou gade mete dan, dan. Nou pran dan, dan, konsa n konnen nou dan, dan. Menm jan ou wè tenis anba pye m nan li genyen dan, dan. Dan, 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 kan menm jan avèk dan, dan. Depi w wè Bondye te vini mete Adan ak dan, dan. Ou wè rap mwen jan santi bon kòmsi kanèl, yo gen nèg m fè souse avèk tou en pou kanèl. Yo gen nèg ki di m yo gen bandi ki anèl. Si l te ale se pa wout pa ale gon jan pou refè l. Lè m sou beat yo dimanch pase m te fè l kounya mwen fè l. Yon nèg tankou m yo depi se freestyle mwen m ap toujou fè l. M ap fè l e m ap refè l di nèg yo m ap mèt ladan l. Yo tout sa k te fout pran paz yo nego m se mèt ladan l. Ranje kò kounya yo te manke prens m met ladan l. Tout sa k te di yo te lache kounya mwen m sere ladan l. M mare di pye l, w ap wè kou m kiltive l. Depi se vibe m ap vibe w ap wè mwen m chaje m kiltive l. M plante l pou m wouze l se tanzantan frè m ap mete l. Paske m p ap janm kite l konsa piti pou m al mete l. Nou pral mete l konsa nou pral mete l. Tankou yon plant ki te fin mouri gade l gad jan m mete l. Konsa n ap wouze l, konsa n ap pran dlo met ladan l, konsa n ap pran tout bagay konsa, konsa n ap fè l ladan l. Menm jan nan dan m konsa gade m ap met sèk ladan l, men depi m manke yon bagay konsa m ap met sèk ladan l. M ap met vlèk ladan l, m ap met bèk ladan l, konsa depi yon bagay vini gade m ap met dwèt ladan l. Lè m fache m pouse grif, di nèg yo kounya m pi aktif, sa k te konn plede radote yo lè m fache m pouse grif. Pa gen lòt pou afwonte, DJ Sayko sa son pwoblèm ki fèk vini afwonte. Yo kiyès ou ye pou vin kanpe fas li pou afwonte. Yo konnen nan Sendomeng aprè m pa gen lòt pou frape. Yo m tande gen best freestyler. Yo talè m pral fè l ki talè. Wap yo do 2 3 4 ba m lage. M wè m gen l freestyler ey. Yo do te vin pran pòz yo ey. Yo se sèl freestyler ey. Lè w vin kanpe fas Sayko m gen anpil mete atè ey. Yo m fè yo vole anlè. Kou zwazo k vole anlè. Yo oh shit nigga. Genlè m sòti dan lè. Nèg yo di m son fucking extraterès ki fèk vini genlè m sot dan lè. Yo poko janm konnen kiyès k ap vini oh shit m bèt anlè. Kou bèt anlè, konsa tankou bèt anlè. Menm jan lè m al vini ap vole gade gad jan l anlè. Eh, gad jan m anlè, tout bagay gad jan m anlè. Gad gad jan kounya m ap chante sou beat oh gad jan m anlè, gad jan m anlè nan tout bagay. Kounya m pran tout bagay. Si w pa t konnen freestyle gade kounya m ap ba w bagay. Konsa m ap ba w, konsa m ap ba w, m konnen m ba w babay. Menm jan DJ Sayko ap chante gade l ap di w babay. Ey, yo si fake la monte sou beat mwen l radote mwen m ap di l babay pou m di l pou fon freestyle tankou DJ Sayko fò l pran tan travay paske se mwen k pou di w defwa tou m konn pèdi nay mwen k pou di w m konn pran baton nan men moun lakay n bat nay nan bat nay. M pran tout kay tout soufrans men kounya m te sipoze gen lajan m sipoze jwenn chans konbyen moun k ap prè pou ankadre mizik mwen yo pa koute y ap wè piti sa li pòp li twò lèd li pa pè gade m pa ka frustre pou sa se piti Bondye mwen l kreye li mete m tout jan li vle si w vle gade frè wa gade abòne ak chanèl la epi piti planifye w ap wè ye konsa w ka ede m si w aksepte m ap chante pa fòt mwen kounya si w wè m poze la a shit. Mwen m kite plan sa. M pran lòt, m pran A, m pran plan B sa. Lòt la t ap plede ranse, m kraze l deja. Rele Don G atakan pou mwen. Rele Don G atakan pou mwen. Rele Don G atakan pou mwen. Yo, tcheke n sou Haitian Psycho. Ou ka jwenn tout tip de mizik nou yo. Epi sou JR Music, tcheke n la. Epi w ap jwenn tout ti bagay yo nèt. Abòne a chanèl la, pataje, like, fè tout lè bagay. Epi men nou. James Kona. Isi a n pa bay pas, nego sèl brik m ka bay. Jan chè la ana si bon fè de sou krazel m ap chatay. Depi se sou 7 ou ye nan bendo fire pa pran ka w ap sezi wè lè 13 mare 14 pa gen youn k ap pran ka.